Jis kote m vini la, ou vin anmède m? Kòman m vin anmède w la? Ou pa renmen m ankò? Se yon devwa pou m renmen w? Èske se yon devwa pou m renmen w? Ou pa konnen m renmen w mwen menm? M pa di w pa renmen m. Si w te renmen m vre, bous mwen pa t ap vid konnya. Sa vle di fòk bous ou gen lajan pou mwen menm, pou renmen m? Wi! Se konsa w te konn ye avè m. Sa ka rive nan moman la m pa gen kòb. Men w pa gen kòb. Men w ka konprann tou. Ou pa gen kòb, pa gen lanmou tou non. Kòman pa gen lanmou an? E sèl lajan w bezwen sèlman? Se yon atlèt m ye wi. Kòman atlèt ou ye a? Pou m gwosè sa, se spò m fè wi. Fò m achte pwoteyin wi. E m pa konn ba w kòb? Depi kilè w ban m kòb? M poko ak poko tra m poko touche. M poko touche, ou konnen travay la kilè yo peye. Konnen m poko touche. Depi m touche m ap ba w kòb. Se sa w toujou di wi. Lè m konn ba w kòb e sa m konn di w? Kòb sòl avan yo te di w ta pral touche a. Yo poko ban mwen, moun yo pa peye, yo poko ban mwen. Konnen w pa ka ban m manti. Non, m pa ba w manti bebe. Kòm ou di ou pap ban m manti, lè yo peye w, w a vin kote m. Kòman lè yo peye m m ap vin kote w la? Bon ki jan de relasyon sa a? M pa gen foli avè w non, se ou menm ki bezwen avè m wi. Paske mwen menm m vle avè w. Nou toujou renmen moun. M toujou renmen moun sa vle di mwen pa ka renmen moun. E mwen ka renmen moun. Sa wap gade m konsa tou? Ou wè kote m kanpe la? M bezwen 2000 goud. Oh, epi m pa gen kòb kounya la non. Degaje w pou w vin a 2000 goud la pou mwen. E si m pa gen? Depi jodi a nou pa ansanm. M ap ka ba ou l pita tou? Degaje w. M ap tann ou la. Epi m ba w dezèdtan. Dezèdtan. W ap travay sou ou, ou pa ka jwenn yon moun prete w li. Se yon pa itil ou ye. Deplase non! E pa w soti pou fè m vòlè pou m ba ou tou. Deplase! Ebyen ok. Ou pa konnen depi ou pa gen lajan ou pa kanpe m, sa ou ki sa kanpe m la? Ah, ou konnen baby, se m konnen m renmen w. Kote m wè, kote m wè m sipoze kanpe w? Ou pa konnen depi ou pa gen lajan ou pa nan renmen? M pa nan renmen. Fò gen lajan, fò gen cash money, ou pa wè m? Fò gen money. Lè la m byen bezwen lajan la, fò m ye la. Ebyen ok. Demen. Antouka mèsi. Pa wè sa kote w sot la menm. Ou konnen lajan an premye. M sot travay. Sot travay, pou nou rankontre. Sot ka fanm ou oubyen kot ka ou sot travay? Oh, si m pa t sot travay, e rad sa ou t ap wè sou mwen? Benita. Tèt chaje. Antouka, lè w ap ban m kò, pa fè m pase mizè, tande. Ou konnen m bezwen, ou konnen e fanm lajan m ye. Pou ban m yon ti bagay, w ap fè m pase mizè avè w. Pa konnen depi w pa gen lajan, ou pa frape m. Cheri, ou pale anpil, ou pale twòp, bebe. Ou pale twòp. Kòman m pale a? Ou konnen m pa dakò pale anpil konsa. Men fò m pale, ou pa gen kòb epi w ap kanpe m. Ou konnen tout sa w di se sa. Depi w pa gen kòb, m p ap kanpe. Tout sa w di se sa. Ebyen. Ok. Gade sa, sa w t ap di ankò? W ap di anyen? Bon, m pa t ap di anyen ankò non. Men m ka ale? Byen ok. Ok Benita. Dakò. Ta fè ti bo pou mwen avan w ale? Kòman m fè ti bo pou ou a? Lajan w ban m lan pa sifi, li pa ka peye bo. Che a. On lòt, lè w ban m yon pi gwo kòb, ma fè yon bo pou ou. W ap fè m mal dòmi aswè a. M p ap fè w mal dòmi. M pa vle bay kòb mwen pou fè. On ti bo k pral fè w byen dòmi. Ou konnen depi w bo m, ou wè m ap fè tout move. Ebyen aswè a w deja mal dòmi. Ou mal dòmi se pou ti bo sa aswè a wi. Ebyen ok. Lè w ban m yon pi gwo kòb ankò, m a ba w bo a. Ebyen m ale wi. Ok. Oh, se Grandon. Gen la. Gen la. Kè m kontan. W ap ban m ti kòb mwen jodi a? Ah, gon ti pwoblèm la wi bro. Ki pwoblèm? Ou konnen menn, m sot rankontre a madanm mwen menn nan wout la menn. Ah, madanm mwen mande m kòb la m ba li l wi menn. Dènye limit mawozo tankou gen fanm. Ah, ou konnen menn. Kote w wè sa nan jeyografi a? Yon mawozo tankou w menm. Sa fanm nan wè nan ou menm? Ah, m renmen l tou wi frè. Sa w konnen pou di yon fanm? Ah, e pou di fanm lan je t'aime baz, li satisfè wi frè. Yo toujou di lajan te konn fè chen danse, kounye a e moun li fè danse. Ah, se vre wi bro. Tankou w menm, vòlè w vòlè kòb, èske se travay ou travay? Sa vle di la, w ap pase m nan rizib? Non. Si w gen santiman pou gen yon timoun, ou ka travèse lari. W ap bouke, w ap ba fanm kòb ou. Sa fanm nan itil ou? Oh. Fanm nan itil mwen. Si m nan kay avè l, li ka lave pou mwen, li ka fè manje pou mwen nòmalman. Lè m bezwen fanm nan tou, li ka ban m. Kounye a fanm ka pran kòb ou a, vire tounen jèn gason ap plip plip li. Nan vizyon an, yo pa ka fè mawozo tankou w. Ah, ah mesye Grandon, ah, w ap voye moute la mwen. W ap voye moute la. Ou plip plip li deja? Ah, ou pa fè sa non. W ap depanse. Genlè m pral eseye fè sa vre. Kounye a, pou lajan achte mawozo. Ah. Se yo. Pito ay benyen non, benyen ou pou kite mawozo. W ap benyen pito? Lòt jou m wè ti dam lan, tèt li kale sou kon pwason ki pran nan dlo lèd. Ou pa wont menm, w ap travay, sou ba lòt fanm nan kòb, se yon lòt gason. Ou pa wont? Yo frè, mwen di w konsa. Antouka, men ou mèt kite m mawozo menn. Kòmsi, kòb mwen an vòlè w vòlè? M pa pale avè w deja? Ou pa ka tann mwen? Fò ban m tonnè boule m jodi a pa pase pa ban m kòb mwen an. Jodi a pa pase pa. Menm jan w ap bote lajan m ba. Kòman yo rele sa? Kòman madanm ou rele ankò? Benita? Wi. Jèn ti pousen. Menm jan w ap bote lajan ba l, fò w ban m lajan m. Fò w ba w lajan. Wi. Ale di konsa, ou al vin a ba kòb pou mari m? Oh. Se yon vòlè w ye. Vòlè m ye? Ou menm menm. Kiyès ki fò menm? Kiyès ou konnen ki fè lèzòm sou latè? Yo di Jezi te mouri sou kwa, e pa sou kwa li te mouri non. Tan nou sòt nou enbesil. Se dènye limit mawozo. Ok tande frè, mèt kite mawozo baz. Mèt kite mawozo. Sa mawozo konsa? Wè baz m renmen madanm mwen, baz m renmen madanm mwen tande frè, mèt kite mawozo frè. Menm nan? Se pa mwen pou depanse pou bay fanm nan. Menm bo yo poko fè ti bo pou ou? Epi ki kesyon w ap poze m la? M ap pale avè w mawozo, kite mawozo, san limit, kite mawozo. San bòn. Yo baz ou mèt kite mawozo frè. Figi sa, ou pa wont menm. Mèsi. Konn nou lwa gason tou. Mèsi. Pa ka di w gason. Gade sa, eh. Ouch. Sa w gen la? M bouke. Ou pa wont? Cheri, poze, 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 m pral fè kè w kontan. E mete bouch ou non. Cheri, wè m bouke, talè non. Depi maten m nan la. Kòmanse souri non. Ou souri avan, wi. Fè sa w ap fè a vit. Konbyen sa ye la? E li m jwenn bebe. Ou wè m bouke la depi maten m nan lari. Sa vle di ou konn sa pou w te fè, ou oblije fè m ap pale anpil. Kounya la w pap di m je t'aime non. Je t'aime? Pou sa m di w je t'aime lan? Sou konn mizè m sot pase la. Ala m poko manje depi maten, m fè efò m pote sa ba ou. Ou poko manje? Lè w di m ou poko manje a pou m ba w lajan pou w al manje? Silvouplè, m pa di w sa non papa. Men silvouplè, ou te pwomèt mwen ou t ap di m je t'aime. M ap di w je t'aime? Lè m fè efò m pot kòb la ba ou. Lè w fin touche sòl la, m ap ba w tout afè w e m ap di w je t'aime. Tande? W ap di m li la? Pa wè m ka peye kote nan non. Kote nou pral achte? Epi w ap met sou li ou menm? Ou byen tann lè m touche sòl la? Ou fatige m tou bouke la. Fò m chanje w wi. Fò m chanje w. E di w ap kite m ale w p ap di m sa? Gade m te pwomèt ou m ap ba ou l, gade m fè efò m pote l ba ou. Kounya pou m gaspiye je t'aime mwen pou ti kaka aransò sa. An gaspiye w ap gaspiye je t'aime an sou di w. M di w konsa, pou m ret avè w toujou fò w fè plis efò. Si se yon lòt travay pou w chèche. Renmen m renmen w wi. Kounya m ap achte yon relasyon. Kijan w te vle l ye? Chak pou di m je t'aime se lajan pou m ba ou. Gade tout efò m sot fè la. M vini tou cho tou bouke. M ba w lajan kounya la men. Mèsi. Se yon nèg m renmen l ap fè m soufri konsa. Mesye m renmen yon nèg pou l ap fè m soufri konsa mesye. Oh Jezi. Gade kalamite fanm. Gade yon mizè pou mwen non. Pou m renmen yon nèg kounya la e lajan pou m ba li pou l di m yon ti kout je t'aime. Lòt la renmen m, m ap refize l. E lajan m ap pran nan men l pou m okipe misye, misye pa menm renmen m menm. Kèt, fò m chanje bagay sa wi. Fò m panse sou bagay sa plis. Si ap ban m pran lajan nan men m, pran lajan nan men lòt la pou m okipe li, pa menm bezwen menm pou di m yon ti kout je t'aime. Se lajan pou m ba li. Lòt la menm m ap refize. Ou wè lanmou? Lanmou se yon bagay ou pa ka konprann wi. Adye oo. Oh Bondye papa. Retire m nan sa m ye a non.